Sè m. Sè m. Frè m. Sa w genyen? Poukisa w kite bagay sa domine w twòp? Ou konnen. Nou pa t atann a sa, nou pa t panse a sa. Oblije. Ou wè lavi? Tout sa k fèt, si se pa pou yon mal, se pou yon byen. Dayè ou deja nan kay la. Mwen pa gen pwoblèm avèk ou pou nou kolabore non. Ok! Ou te deja konnen mwen te apresye w tout lè Walner te la. Sa vle di nou ka fè bagay yo pi senp. Se ki bagay ou vle pale? Ok. Walner depòte. Mwen menm avèk ou nou nan kay la. Pou nou tou kolabore nou. Non, an sipozisyon, si yo ta depòte l, m pa ta swete l sa. Bon, wè, m ap fè tout sa k depan de mwen menm pou l libere. Sèke m pa ta renmen yo depòte l. Mwen renmen w plis ke Walner. E, ou wè sa k rive la, se debarase Walner debarase w. Avè m w ap pale toujou la? Bò la? Paske Bondye wè mwen plis sanble mari w ke Walner. Bon, m rele misye. Paske m pa kwè sa Chama di m nan se vre. Avèk la, pa gen anyen n ka fè non frè m. Oh oh. Mèt la, se kounya la, se pa Ayiti sèlman k pa bon, se toupatou k pa bon. Pa ki n gen l pede rele m konsa menn. Yeah baz. Yon frè m nan k ap pede rele m, aprè nenpòt 3 apèl misye ban mwen. Anben, se verite, epa l pa janm reponn telefòn nan. Chama gen rezon l. Chama pap bay manti. Wè. M ap kraze telefòn li, li pa janm reponn. Sone san repons. Ah, e pa bezwen misye bezwen m monchè. Menm pawòl yo li pral pale avè mwen. Talè, talè, m wè misye pèsiste rele m, talè, talè baz. Yo freo, ou gen mòs ou fè mèt la wap pede rele m konsa. Bon m konn son bagay ou genyen menn. Kibò w ye la? Anben, anben ok, m ap vini. Alright, m ap vini. Yeah baz. Ah misye pa bezwen m, m te gentan konnen misye pa bezwen m. Nan, nan, nan store li di pou m pase kote l. Yeah man, anben sa m ap fè la, ban m rive kot misye epi n a fin pale man. Ay bagay sa yo chaje tèt moun man. Ban m rive kot misye epi n a fin pale baz. Alright, respè. Se vre pa menm bezwen l bezwen m la menm. E menm pawòl Chama yo l pral pale ansanm avè m la toujou. Sa pa ka konprann kòmsi lè yon fanm pa bezwen yo, lè yon fanm pa renmen yo, nèg la pa gen, nèg la pa gen zye pou l wè yon seri de bagay non. Ou konprann? E mwen pou ta di sa m p ap di, e m gen enpresyon menm ke m ta di Tijèn Chama ap fè yon seri de bagay, Tijèn ap di men manti. Ah, lè yo t ap fèt se nan bouda yo te soti menm. Se depi lekòl nou te renmen, nou te enseparab, toujou men nan men. Nou te panse ke yonn konplete lòt, nou soude, n ap panse pou avni nou demen. Nou te pataje anpil bagay, ou menm si pa t senp. Madan Walner, ou konn vin la tou? Oh, kòman la? M anfòm, kijan w ye? M anfòm wi, gras a Dye, m anfòm. Oh, sa w gen? M wè w tris, sa w gen? Ah, ou konnen. Sonje tout mizè nou fin pase nan wout la pou n rive la? Ah wi. Nou rive la finalman. Walner nan prizon. Kisa? Walner nan prizon? Pou ki rezon? Bon, se yon zanmi l ki te di l konsa pou l vini kote l, pou l te ka tcheke yon travay ansanm avè l. Petèt li te kanpe nan yon pozisyon ke l pa t dwe kanpe, epi imigrasyon t ap pase. Hey! Madan Walner, fò n fè tout sa k posiblite pou n retire Walner nan prizon wi. M pral di w avanyè la, yo depòte yon kouzen m. Menm sitiyasyon an, ou konnen li pa t gen papye, e Chili soti avè nou tou. Yo te arete l, li te nan prizon, li fè prèske yon mwa nan prizon an. Apre sa, yo depòte l. Mwen fenk vini, gen bagay m pa ka fè. Non. Se frè l lan pou ki ta mete ansanm avè m pou nou fè sa, frè l lan pa sousye de li. Non, pou m konn bay yo, m konn bay yo koute. M ap di w sa, ou mèt kwè nan sa m ap di w lan, m ap ede w. E fò n fè yon jan pou n etire Walner nan prizon an. Paske si n pa etire l, ou mèt kwè m, depi w wè imigrasyon pran w, yo mete w nan prizon, next pou bagay lan yo pral fè, se depòte w. Ooh, bon, e pa sa nou swete, bon, finalman m pa konn sa pou m fè, m pa konn kisa pou m fè ankò non. Depi kilè l nan prizon la? Depi semèn pase, semèn sa prèske ba l 3 semèn. Hey! Yo pa gen la menn, m wè w nan kay wap kraze telefòn nan menn, sak pase mèt la? Anyen menm papa. Tankou moun ki gen mò sou sou mò sou fèy wi. Ah monchè frè mwen, rezon k fè m tap pede rele w la, se yon bagay kap pase la m pa ka konprann. Sak pase vòlè antre la? Non non non, ou konnen se frè m ou ye, m pa ka nan ipokrizi avè w. So, e pa Shama di m ti diskisyon l te gen avè w avan yè a, ou rele Ayiti menn tankou nan sans pou fè manje ki ta touye l. Ah! Ki jan de bagay sa yo frè m? Monchè, fè respè non baz. An non vòlè frè m ou ye. Kounyè la pou w ta gen yon madanm, sa vle di ke, ok, kilè w te konnen m nan malfektè? Ou te konnen m nan bagay malfektè? Mèt la ban m vòlè, ou wè bagay sa? Pa rantre ladan l. Oh, kòman? Se dosye pa mwen m avèk Shama kite mwen, kite mwen regle. Kòman pou m pa rantre ladan l la? Tande. Men non, pa di sa, pa bliye Shama e madanm mwen l ye. Mèt la ban m nan vòlè. Ou pa konnen m malfektè, ou pa konnen m nan bizango. Men sa sa vle di frè m? Se yon bagay m ap regle avèk Shama. Kite m fin fè sa m ap fè a. W ap regle yon bagay, talè, talè. M pa gen la m pa ka konprann. W ap regle yon bagay an kachèt m pa ka konnen? Mèt la ban m nan vòlè, pa tout bagay pou konnen. Se fòmye m di w se yon bagay m ap regle, m ap regle l. Lè m di Shama m ap manje la m konn poukisa. Konprann sa m di w la non? Kite m regle sa m ap regle a, epi lè m fin regle l, si gen pou konnen w a konnen. Men, èske w gen yon avoka? Avoka? M pa gen avoka non. Se frè l lan ki te mennen m nan ofis. Men sou sa m pa wè anyen serye l ap regle. Bon, koute, dosye sa a fò n jere l, fò n jere l, fò n jere l ijan. Fò n fè vit ak dosye sa paske si w di l gentan gen prèske 3 semèn nan prizon la, nou pa janm konnen. Bon, men sa n ap fè, telefòn mwen pa sou mwen paske m pa t ap al lwen, se devan la m t ap vire, m pa t soti ak telefòn. M gen yon avoka ki te travay sou case pa m nan, miche bay bon sèvis. Si w gen telefòn sou ou, m ap ba w nimewo m, ou ka rele m epi m ap ba w nimewo avoka epi n ap toujou kenbe an kontak pou n wè kijan n ka jere sa paske fòde n fè l pou Walner menn. Misye pa t yon move moun pase sa. Ban m mete nimewo a epi. Mete nimewo w la wa. Ya ou deja konn non mèt se vli Manno epi rele m ou mèt rele m epi ann jere sa rapid paske jan m di w lan nou pa ka kite l nan prizon an ou pa konn sa k ap pase next. Ok dakò m ap rele w pou ka ban mwen nimewo w. Pa gen pwoblèm non e devan m t ap fè yon vire la m ap vire so pa fatige just rele m mwen menm tou dakò. Ou nan anyen. Se tankou yon ti bebe w ye, je fèmen k ap mache bò falèz m ap mennen w. Apa misye yon frekan li ye. Kòman frekan? Frekan menn, ou pa ka trete m de ti bebe menn. Bon se ou menm ki lakay mwen ou sou kont mwen ou pap leve l ou ka leve bebe. Kounya w ap repwoche m la? M pa repwoche w. W ap repwoche m yon bagay m ap fè w pa menm konnen menm. Monchè ou konn sa k pase frè m? Monchè yon bagay m ap regle avèk Shama. Kit ou vle, kit ou pa vle m pa ka al kay bòkò pou m manje Shama. Kite m fè tès sou Shama, m gon bagay m bezwen konnen. Men frè m pat konnen m gen malfektè nan ras mwen non. Monchè, M pat konnen ou son nèg ki san konprann menn. Son agolimo simamoyo woulengteng ou ye? Kèlkeswa frè m, kèlkeswa jan sa ye mèt la, ou pa konn anyen nan anyen m di w, kite m regle sa m ap regle avèk Shama. Son ti bebe ou pa konn anyen nan anyen. Pa betize w avè m monchè. E se pou sa m ap rebetize ansanm avè w? M di w m ap regle yon bagay. Èske w konnen m te nan malfektè non? Èske w konnen m te nan lougawou non? Ou pa konnen m kon m kon m nan bizango. Gen bagay m pa konnen. Gen bagay m pa konnen paske se a lòm m ap fonksyone. Gen bagay m pa konnen. Monchè antouka, jan w panse l, ou panse l. Mwen m di w sa m ap regle a fò m regle l. M pa ka touye Chama, m pa ka fè Chama mal. Chama vin mande w, dayè m ap tou di w sa, depi Chama vin mande w èske m te voye kay bòkò, di w pa konnen. Ou si w ka di wi, di wi. Monchè m pa m pa nan m pa nan sitirè pou ou. M pa nan m pa konnen frè. M sèl sa m konnen, Wout w ap pran l pa yon bon wout. Ki wout li ye la? Direksyon bay malfektè, m pa nan avè l. Ou pa konn sa vle di lè yon moun dwe ap pase yon tès sou yon moun, dèyè mèt la, depi Chama vin mande w èske m al ka bòkò pou li, di wi m te nève pou kalòt la l te ban mwen an, fòk li vin mande m padon. Se sa pou di Chama papa. Frè m di w la m fini. Èske m te envite w nan diskisyon mwen a madanm mwen? Non. Kounye a la ou pran yon kalòt, m tande w ap pale afè bagay ou menm pèsonèl a Chama. Antoulèka, sa w konnen an m konnen l tou. Hello? Hello? Wi, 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 se mwen, se Wal, wi, Walner. Yes, yes. Kòman nou, bon apa m pa janm tande nou menm, nou pa, nou pa janm pase wè menm, rele mande nou pa rele mande pou mwen. Ah mezanmi, e pa konsa nou ta fè bagay yo. Lè nou imilye m konsa, poukisa la menm? Men non cheri, pou nou deyò a, se ou menm sèlman m genyen, m di w fè tout sa w kapab, ou menm avèk frè m pou nou wè si n a mete m deyò. Avanyè la, nèg yo vini la, yo pran yon pakèt moun la pou yo ale depòte. Yeah! Wi, yo pran yon pakèt moun. Lè yo rive a twòp moun, yo rive a twòp moun kounye a la, yo fè tounen a 2 grenn moun, mwen menm avèk yon lòt patnè sèlman. Paske nou te twòp, avyon an pa ka pran nou tout la. Si pa t sa, lè konsa e Ayiti m t ap ye la. Fò w degaje w fè, si w pa fè sa w konnen, lòt semèn y lòt semèn y ap fè yon lòt, wi, lòt semèn y ap fè yon lòt, yon lòt pran yon pakèt lòt moun ankò pou y al ansanm avè yo. Fò nou fon jan, fò nou fon jan, anben, anben, si se pou sa, m te pase tout mizè m yo pou granmesi. Pale a avoka a, pale a avoka a, al kote l, fè tout sa k depan de ou, tout sa k posib. M pa bezwen konnen, ou mèt touye nenpòt 10 ayisyen pou leve yon blan, fon jan, fon jan. Paske m pa ka, mwen non, non, m pa ka rete, m p ap dakò. Si lòt, si lòt semèn pran m la ankò la, nan kisa m ye la? Te gon lòt patnè ki te anndan ansanm avè nou. Wi, yè, yè fanmi n vini la. Fanmi n vini la, fanmi n fon jan y al ansanm avè l, yo lage l. E nou menm, si sa vle di si nou gen volonte nou fon jan pou mwen tou. Wi, pale avè frè m, pale avè frè m, al kot avoka, fè tout sa k posib de nou. Si l pa vle ale, w konn kote a, ale pou kont ou. Men telefòn nan sone, minit mwen pral fini. Men degaje nou, degaje nou, rele demen si Dye vle pou rele pou di m sa k tonbe. Apèl la koupe, m pa menm fin pale menm non. Yeah James. Ebyen ok man, m ap rele w talè man, jis pou nou ka fè wout la ansanm man. Ebyen ok man, bye. Frè m. Oh sè m, kòman w ye? Kòman w ye la? Eskize m wi, m pa deranje w? Non, pa vrèman. Bon, frè m, finalman, m te bezwen pou nou te pale paske ou konnen tan ap mache, m wè kòmsi sa, sa bagay Walner a pa vrèman gen enpòtans pou ou. M te vin kote w pou m konnen sa w t ap fè, kisa w vle fè paske Walner sot rele m la, li di m konsa, yo te gentan ale ansanm avè l pou te voye l Ayiti. Lè yo rive ansanm avè l, avyon an pa gen ase plas, se sa k fè l tounen. Li di m pandan l tounen an, petèt li ka gen yon dènye chans, kisa nou ka fè pou li? Bon, m pa konnen ou menm, kisa w vle fè? Kisa w ka ede m fè? Paske ou konnen m fenk vini, m pa kapab, gen bagay m pa ka fè. Men ou menm antanke frè l, ede m. Ebyen, mwen tande w, mwen konprann ou. Se pa paske mwen pa bay sa enpòtans non. Men cheri, imajine w, 10,000 dola, èske mwen genyen l swa 40 mwen? Mwen pa genyen l. Gade, mwa kay mwen rive, fòk mwen peye l. Poukisa w pa panse pou ou menm sa k rive Walner a pa rive w? N ap just kite Walner ale epi mwen menm pou m marye ansanm avè w pou ka gen papye. Kite l ale kibò? An se rezon sa ki fè w pa se rezon sa ki fè w pa vle ede l la, ki pase nan tèt ou w ap kite l ale apresa pou marye avè m pa vre? Se pa sa k nan tèt mwen. Ebyen imedyatman l ale mwen menm tou m tou ale tou tande. Pase se sa w vle e sa k fè w pa vle ede l la. Pase nan tèt ou l ap fin ale l ap kite fanm pou ou pa vre? Se pa se pa sa mwen met nan tèt mwen cheri. Kisa bon kisa w di m la Sa mwen met nan tèt mwen se byen mwen met nan tèt mwen pou ou. Paske mwen pa ta renmen sa k rive Walner a pou l rive w tou. Bon pwòp frè w pa wè byen pou li se pou mwen w wè byen. Si Walner te gen papye sa pa t ap rive l. Men ou menm pandan ke ou pa gen papye a, m ap itilize tout mwayen ki posib pou arive gen papye jis pou sa pa rive w tou. Depi lè nonm nan te bon konsa. An frè w, ou pito l ale Ayiti pandan se tan mwen menm pou ede m. Antoulèka, mèsi. Kòm m te vin pale sa ansanm avè w pou m te wè ki dènye desizyon w te ka ede m pran, kisa w te ka ede m fè. Bon, kòm se e pa sa k nan tèt ou, pa gen pwoblèm. Si se volonte Bondye pou l ale, li prale. Men si se pa volonte Bondye, jan w wè li ale, yo tounen ansanm avè l la, konsa tou w ap annik rete w ap wè li vini la tou tande. Dakò, mèsi anpil. Pouki se konsa w reflechi? Kiyès sa? Se Jack Bertho. Oh, Jackito antre non papa. Ofis pou ou papa. Konnen. Sa gen la papa? Anfòm wi. Chita non, chita non papa. Tout bagay anfòm wi men. A bay kontwòl ou ankò papa. Monchè nèg la, nòtrejou lè m soti kote w la Bertho. M ale pou m t al tcheke dam nan. Jis pou sa nou t ap pale a pou m te regle pou dam nan. Kounye a ki moun m al kwaze, se avèk mari dam nan. Eh shit, sa k gen menm? Piga nèg la panse ke ou nou Misye manke bat mwen wi. Misye fè yon sèl tenten avè m ki dwa m vin mande pou madanm ni bagay sa yo, ou konnen nan lavi lè w saj, ou oblije chache mwayen pou m jere sa. Pou misye mete nan tèt li ke m gen yon relasyon ak dam nan. Podyab fò malere. Ah men dèfwa nèg yo dwòl wi papa paske. Bon m tap chache pou bon m ka konprann sa ou konnen vi a son vi konsa li ye ou konnen moun yo moun yo moun yo pa serye deyò a men se pa tout Ya misye oblije pridan. Misye oblije pridan ou konnen gen moun ki toujou ap pwofite de sa yo ka fè pou yon moun epi pou yo manipile moun nan. So se ede w tap ede man, so si w wè mari moun nan kanpe an kwa man pa pèsiste. E se yonn nan rezon ki fè m vini la tou pou m vin eskize w paske Lè lè w konnen w annafè ak yon pwofesyonèl ki t ap fè yon bagay pou ou, paske se pa tout kòb la ke m t ap ba w pou te fè bagay la pou mwen. Misye vin kanpe ankò. Kounye a m sètoblije, m vag. Si w bay yo men m vin eskize w. Pa gen pwoblèm. Vi a se yon vi konsa l ye, m pa ka al o kont a sa. Yeah so nou pa gen pwoblèm non kounya map retire w nan lis la pa met espwa sou wap vini ankò. M bon m bon bay yo mal bay yo mal tonbe. Yeah man so sa pou fè man so si w ta wè misye pou pa kreye divizyon nan fwaye moun yo eseye eskize misye pou di misye pa gen anyen serye se just ede w tap try pou te ede dam nan le fèt ke w te wè l fèk vini but. Monchè mèsi pou konsèy la map try pou m fè sa nenpòt lè m ta pase nan zòn nou a m ta wè misye. M ap eskize m. Ah bon, respekte m. Pa gen danje non, pa gen danje non men. N ap pale. Kontan wè w papa. Ni mwen tou brother. Ok, ok, respekte. Alright. Nèg yo pè kò yo. Gen moun ki mal panse wi. Antoulèka mwen pral andedan, mwen pral jwenn avèk li, jis pou mwen ale kote mèt la avèk li, jis pou m ka eksplike mèt la tout bagay paske manmzèl pa vle konprann mwen menm. Oh! Bonswa chè mèt. Sa k ap fèt? Madmwazèl kòman w ye? Anfòm wi. Sa gen sa k pase papa? Monchè, pou bò kote pa m, mwen vrèman anfòm. Men yon sèl bagay, mwen apèn resevwa yon apèl e yo fè m konnen yo ta pral depòte Walner, avyon an, se paske gen twòp moun, pa gen espas pou misye chita, se sa k fè yo pa ale avèk misye. Mwen te di n sa deja, mwen te di nou sipoze pran sa plis o serye. E kounya, sa w panse fè? Monchè, finalman, si m te genyen 10,000 dola, m t ap jere misye, yo pa t ap depòte l. Sa vle di, mwen pa konnen kòman w ka jere sa antanke yon gran sitwayen nan vil la. Kòman w ka ede nou menn? Paske mwen menm bagay sa tèlman ban m pwoblèm, menm dòmi mwen pa ka dòmi. So, tout sa n fè nou pa ka jwenn kòb la? No. Sa mwen di sa, santiman pa kache. An pale se yon moun ke m apresye anpil, bon, menm lè ke m pa t twò abitye avèk Walner pase sa. So, si sa p ap deranje nou, m ka toujou ba nou debit card mwen epi n ale li mete nan Publix oubyen nan Walmart, nou fè yon money order epi just pote l ban m nan ofis la paske m ap nan ofis la aprè kèlke minit. M ta voye money order a nan imigrasyon pou m wè si m te ka kanpe depòtasyon. Se sèl sa m ka fè pou nou. Malgre m te gentan pwopoze madan Walner sa deja, so li pa t twò sousye. Kisa w panse de sa, bèl madam? Sa mèt la di a. Kisa m panse de kisa? Mesye, si se yon kote l ap mennen w pou prete yon kòb, l ap prete w kòb, kòman pou l di w l ap fè w kado 10 000 dola? M pa konn ki kote k prete kòb. M just vle fè yon jès avè l. L ap fè w kado 10 000 dola pou l. Ki depi Ayisyen se bon konsa. Cheri, jwenn yon moun ki chwazi ede w an Amerika, li pa osi fasil non. Pale sa w konnen tande. Pale sa w konnen tande. Daprè ou menm, ou panse l ap ede m konsa l ap annik ba l 10 000 dola pou l lage Walner? Men de tout fason, prefere l lage. Se sa m te kapab panse. Prefere l lage. Si se prete l ap prete w 10 000 dola pou fè sa w fè a, ke l prete l. Si se yon kote l ap refere w pou al prete l, ke l refere w kote a. Men si l ap annik ba w 10 000 dola pou al lage Walner, lè l fin ba w, kisa w pral ba li an retou? Daprè ou menm, li pa fè l pou ou konsa l ap ba w 10 000 dola. Ok, si w vle prete, ok, m deside prete w 10 000 dola. Kilè w ap remèt mwen? Se pa mwen k ap prete l non, frè l k ap prete l, m pa konn di m pa konn anyen nan ale, se pa mwen k ap prete l. Ou pa deside ede Walner vre? Se pa mwen k ap prete l, frè l ap prete l, l ap siyen pou l prete l. Lè m al prete l, kòman m ap fè remèt li? Ou m deside prete l. Bon non, frè w ap prete frè l li, pa mwen menm. Kòman? Ou vle Walner lage oubyen ou pa vle Walner lage? Si m pa t vle l lage, m pa ta oblije mache la. Enben ok, lè fini m pwopoze w sa epi ou di m non. L ap lage, l ap lage nan yon bon kondisyon. M pa pral vann tèt mwen pou l lage. Ou konprann sa? Waw, bagay yo vrèman konplike nan men m la, mèt la. Enben mwen, m p ap twò rete la non, paske fòk m fè tou. Si w chanje mayo w ap fè m konnen. Ebyen tout desizyon nan men w cheri. Tout desizyon nan men w. Bon, ou pa ba l tèt ou pou l ba ou. Enben m ale mwen menm. N ap pale. Konsa menm ou panse bagay yo? Hum! Waw! Oh boy! Adje! Hum! Mesye bay patnè sa banm pwoblèm wi menn. Mizè nèg sa pase sou wout sa avèm menn. Pou misye kite yo aretel menn. E nan moman sa depi yo arete yon moun se depòte dirèk menn. Gen nèg menn yo devèn vre wi menn. Monchè bagay la byen fèm mal pou misye wi menn. Kounye a tout desizyon nan menw. Oh ou jwenn gwosè èd sa, yon moun chwazi ba ou 10 000 dola pou lage mariw nan prizon. Li chwazi banm 10 000 dola, nan ki kondisyon li chwazi banm 10 000 dola a? Ou pa bezwen konn kondisyon an. E solisyon an se lage mariw. Lage marim, aprè sa tout lòt sa ki gen pou vini ap vini, ap vini sou dom pa vre? Oh Menm lè l ta vin sou do w. Bon m di w byen. Cheri, ou pa fèt an nò, ou pa fèt an dyaman, ou jwenn yon nèg k ap ba ou 10 000 dola pou lage mari w nan prizon. Kounye a w ap fè makak. Ey, aprè sa pa vin ban m chaj pote non papa. Lè Walner rete nan prizon oubyen tou lè yo voye l ann Ayiti, pou pa di se mwen k lakoz, oke. Bon sa k pase, M ap tande w. Pa monte w sou mwen. Ou pa janm fè m bagay konsa vre jodi a. Si ou menm ann Ayiti, paran w pa t abitye w avèk lajan, yo pa t leve w avèk kòb, se nòmal pou 10 000 dola fò w fè tenten. Mwen menm m te m konn lajan, ou konprann? Sa vle di mwen menm e pa pran m ap pran tan pou kòb pou se 10 000 dola ka fè m fè tenten. Ou konn sa k pase? Si w wè 10 000 dola se yon pakèt afè li ye, al jwenn da, al jwenn mesye a, fè l kouche w pou 10 000 dola epi w al lage frè w paske Walner se frè w li ye. Ou konprann sa m di w lan? Aprè jodi a pa janm fè m tenten konsa ankò ap vin moute w sou mwen. M tou kontrè pèmèt, frekan. Oh! Nan eta sa w aji? Kòman pou m te aji? Bon ou menm ou pa respekte m w ap moute w sou mwen ap vin di kòman kòman m aji. Kòman w te vle m aji ankò? Ah! Se jodi a mwen wè ou pa deside libere Walner nan prizon. Wi. Bon ou menm, bon ou menm li frè w, ou dat ou an Amerika, kote lajan te ye? Ou pa t gen kòb, ki kòb se redi tou? Se jodi a mwen wè se sou may ou te ye. Ou pa janm renmen Walner vre. Ou pa t gen kòb se redi tou? Oh, si m pa gen kòb ou jwenn yon moun chwazi ba ou lajan pou libere mari w nan prizon, kounye a se repons sa w ban mwen, se konsa w reyaji. Ah machè ou pa yon moun machè, se kò moun ou gen, men ou pa moun. Oh non mwen twouve sa dwòl man. Ou fini? Antoulèka, Ou fini? lè yo depòte Walner oubyen lè l rete nan prizon, li pa janm lage. Li ka viv Ayiti. Tande, li pa janm lage, pa vin ban m chaj pou. Li pa soti Ayiti ni pou mizè non. Li ka viv Ayiti. Li gen metye nan men l pou l viv Ayiti. Ensekirite ki te fè l pran wout ki fè l ateri isit. Li pa gen pwoblèm pou l viv Ayiti. Ok, pa gen pwoblèm, degaje w fè sa k nan panse. Pwoblèm sa kap fèt menn. Kredi w se pi gwo byen ou ka gen e se youn nan pwoblèm ki afekte anpil moun. Ou menm ki gen pwoblèm kredi oubyen ki bezwen build kredi w, Emerson Armani, yon spesyalis nan zafè kredi, se pi bon referans lan. Si kredi w antre 400 e 500 e ou bezwen l monte jiska 800, rele Emerson Armani nan 561 727 58 61. Emerson Armani ap ede ou menm ke yo te vòlè idantite w. Si w gen student loan, ou fè bankruptcy, ou gen pwoblèm child support, foreclosure, debt collection, bil lopital ak lòt ankò, rele 561 727 58 61. Moman an trè difisil pou tout moun. Emerson vin di w pa enkyete w, ou ka jwenn ekip li a pandan w lakay ou, w ap travay kòm yon ajan nan lè k ap bon pou ou, epi w ap fè kòb ou, ou pa bezwen eksperyans non. Si w enterese, rele yo nan 561 727 58 61. Ou ka ekri l tou nan emersonarmani1@gmail.com. Si w gen pwoblèm kredi, depi jodi a w dwe konnen ke Emerson Armani la pou ou.